Woy, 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 woy. Eyo tout moun, sa k ap fèt? Jodi a samdi. Nou konnen depi samdi rive pa gen lòt kote pou branche ke Young Haitian 509. Ou ka konprann zen an. Pandan nou te fin prepare popcorn zen an, lè frè zenyèz e zenyèz yo te rele nou sou yon lòt zen ki te pi cho toujou. E fò n vin detaye zen an pou yo. Ou menm ki fenk rive sou panèl la, mete w alèz. Pran ti popcorn ou pandan nou pral pati pou yon lòt popcorn zen. Ann pati! Ou menm ki fenk parèt sou panèl la, mete w alèz. Pran ti popcorn ou pandan ke nou pral pati pou yon lòt popcorn zen. Ann pati! Lè frè zen e zenyèz yo, an se gran samdi de popcorn zen, m ap anonse nou ke malgre kowonaviris ak pwoblèm politik, gen yon ti krèy ki fèt la nan Miami, Florida. Menaj jenès maskilen an pran kou, nou pran kou, leve men nou pou nou di Zen is life! Atansyon, si yon moun sanble a mennaj ou nan videyo sa, enben se li. Oh, no, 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 no. Oh! Malgre zen an te rive nan FBI, Di yo papa zen an te vire rat paran medam yo. I don't give a fuck. Ah non, epi FBI la, bagay la pran yon lòt fòm. It's a good morning for la presse. La. M konnen nou gen video m ap konyen ak Kelly. I don't give a fuck. Ki de zen sa, hein? Men kòman bagay la ye menn. Patnè sa ou wè sou kòmsi kòm foto a misye sa l ye gen youn nan nèg yo ki plumen madanm on lòt. Kounya l ap fè dyòlè. Pa gen manti nan sa non, sak te gentan gen la? Kounya lòt la li menm ki fistre, li plumen patnè a tou, li lage videyo a. Kounya misye lage videyo tou, e konsa bif la kòmanse. Se sa la reyalite. Dezyèm reyalite. Ou pa ka mete m sou yon gwoup baz. M pa bezwen konnen like ki moun t ap tande live lan like I said. Ou pa ka mete m sou yon gwoup and then pou m voye yon video ba ou pou voye ba yon lòt moun. Like this shit don't make any sense. Like I don't give a fuck. M ap pale tout koze kounya m pa kyè ankò. Ti mesye yo menm yo koupe tifi a ki fèk gen 13 ans. Kisa? Epi tifi a te vin lage yon rumeur. Ki enpresyon silvouplè se zen? Tifi a te vin lage yon rumeur kote lap di ke l mouri, tout moun te panse ke l mouri vre bagay sa yo. Se zen silvouplè, se presyon? Non sèlman sa, ou konn Marvensky pa popilè sou TikTok. Yo envite madanm mesye a, yo koupe madanm mesye a. Wi yo fè bagay a tifi a wi. Yo koupe tifi a pye koupe. Yo koupe tifi a pye koupe. Ey video sa fòn lagel nan peyi an wi. Nap lagel. Marvensky tou kite a tifi a, tou siprime tout video li te lage. E kounya lap voye kaka mwen menm m te gentan di je t'aime avan. Nya yap fon fèt, anfèt yap fon. Kolangèt! Wè nan moman la, kè m pa anpè menm, kè m pa anpè menm, kè m pa anpè menm. Ak rezon frè m, paske Dio avèk tout lòt nèg yo te fè yon gwo bonm. Plizyè lòt nèg te envite, sanble mennaj Espas Kenyan te reponn prezan tou. Oh my God, lè m fenk wè videyo krèy sa, reyaksyon m se te. But, I don't know, but si w te renmen ti ribrik zen sa, pa ezite kite yon kòmantè. Tou pase abòne ak Instagram Young Haitian 509 la. Si w poko abòne ak chanèl la, tou fè sa kounye a paske w pap jwenn ti ribrik zen sa yo okenn lòt kote ke sou Young Haitian 509. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo.